la Coupe d'Espagne jodi a, fòk mwen di w ke se youn nan ra fwa ke Real prezan nan 3 tablo yo. A cette période de la saison. Se youn nan ra fwa. Real Madrid, tou Real Madrid ki lè, li poko janm fè triple nan vi l. Alò, mwen te di sa la deja, gen anpil fanatik ki te yon ti jan etone. Paske lè m pale de triple a, yo di Real fè triple deja, Real Madrid chanpyon 2016, 2017, 2018. Se pa de sa m ap pale, m ap pale de triple klasik e istorik la. Triple klasik lan, se lè w pran chanpyona, ou pran koup, ou pran Lig dè Chanpyon. Nan menm e sèl sezon an. Pa gen anpil ekip ki fè sa. Li pa menm 10 ekip an Ewòp ki fè sa. Se Celtic de Glasgow ki fè sa an 1967. Se PSV Eindhoven ki fè sa an 1988. Se Inter Milan ki fè sa an 2009-2010, sa fè 3. Barcelone ki fè sa a 2 repriz, 2008, 2009, 2014, 2015. Bayern ki fè sa a 2 repriz, 2012, 2013, 2019, 2020. Epi Manchester City ki fè sa 2022, 2023. Pep Guardiola se sèl antrenè an Ewòp ki chanpyon, ki fè triple sa a 2 fwa e yon fwa a 2 ekip diferan. Se Barcelone 2008, 2009 epi li fè l avèk Manchester City 2022, 2023. Donk, Real Madrid, Milan AC ki se 2 ekip ki pran Lig dè Chanpyon plis fwa, yo poko janm fè triple. Sa vle di ke yon moun k ap pale Carlo Ancelotti mal, mwen m panse ke ou kapab fanatik Guardiola. Se dwa w pou fanatik Guardiola. Men, si w ap pale an piblik, sispann di bagay pou moun ri w. Afè w ap di Ancelotti pa antrenè, yon nèg k antrene Real Madrid, nèg antrene Chelsea, nèg antrene Paris Saint-Germain, l antrene Bayern Munich, l antrene Milan AC, l antrene Juventus epi l pa antrenè. Nèg la elimine Guardiola 4 fwa nan Lig dè Chanpyon. Epi w di l pa antrenè. Bon, kijan pou l te antrenè la ankò? Nèg la se antrenè k pi titre nan istwa Real Madrid. Donk, ou kapab ap fè fanatik Ajantin plezi, se dwa w. Mikwo lanmen w e ou di sa w vle, men kanmenm, Ancelotti, ou pa kab krache sou li. Dayè, jan m ap di l lan, Real Madrid trè trè rarman ap batay sou 3 tablo an menm tan au soir du premye avril don ane. Se pa bagay nou wè chak jou. E lòt bagay pou m fè nou konstate ankò, 2 ekip yo kapab, lè m di 2 ekip yo, Barcelone avèk Real, yo kapab goumen sou tou lè 3 tablo ansanm. Paske gon batay Barcelone-Real nan chanpyona a, se 3 pwen ki separe yo. Avantaj Barcelone, yè m t ap di sa, Barcelone genyen 3 kritè ki jwe pou li, kritè de pwen, li gen plis pwen, e kritè konfwontasyon dirèk lan si tout fwa yo ta egalite de pwen, epi kritè diferansyèl de but jeneral la. Ok. Men mentnan, si w ap gade Real Madrid, Real Madrid pwobableman kapab kwaze Barcelone an final si tout moun respekte wòl yo, e Real e Barcelone. E demen, si Barcelone mete do Atlético de Madrid atè, se pral yon klasiko an final. Klasiko ke n te jwenn an 2011, an final de la Coupe du Roi, klasiko ke n te jwenn an 2014. A chak fwa, se Real ki chanpyon. A chak fwa, se Real ki chanpyon. 2011, centre de Di Maria sur la tête de Cristiano Ronaldo. Match sa fini 1 a 0 aprè pwolongasyon. 2014, nou tout sonje lè Gareth Bale kouri avèk Mat Batra a. Match sa te fini 2 gòl a 1, si memwa m pa fè m defo. Donk, e se Carlo Ancelotti ki t ap antrene Barcelone à l'époque, e t ap antrene Real Madrid, pardon, à l'époque. Tout ça pour dire quoi? Tout ça pour dire que Carlo Ancelotti ap fè du bon travail anndan Real Madrid.